Bonswa ou bonjou, depandamman a ki lè n ap gade videyo sa. Jodi a nou vin pote yon videyo ba ou kote Fantom apre l te fin sakaje entènèt la, apre l te fin jwe pwogram li an, Papa Rap la. Donk li arive fè yon videyo kote l ap remèsye tout moun ki te sipòte l, tout fanatik e tout moun ki pa t vle wè l yo tou, tout moun ki pa t konnen ki enpòtans rap la gen nan sosyete a, tout moun ki te pran rap la pou yon vye mouvman. Donk, li arive fè videyo sa pou l al remèsye tout moun. Donk, m ap kite w wè videyo a, ou menm si ou pa t kite abòne ansanm avèk chanèl la, pa bliye abòne ansanm avè m pou ka ede chanèl la grandi, m renmen nou anpil. Ret gade videyo a. Papa game, papa rap, nèg kòvè a, nonm nan, tapajè. Rezon ki fè m la a jodi a, m vin fè yon ti pale avè nou e remèsye nou an menm tan. Paske li enpòtan pou moun ki swe po pou chanje chemiz pou yo. Mwen deside di nou ke mwen vrèman fyè de patisipasyon nou avèk kolaborasyon nou pou sa k sot fèt la, nouvo paj sa k sot ekri nan listwa, ki vin mete rap kreyòl nan nivo l dwe mete l la, ki ouvè tout pòt ki te fèmen yo, ki pe bouch tout moun ki te konn ap di a rap kreyòl an bès, rap kreyòl sesi, rap kreyòl sela. So, pou m di nou, chay la l pa t piti, li te anpil, e li te gen anpil presyon. Men Bondye pi fò, te gen anpil moun ki konprann sa k rap kreyòl tankou Lux TV, Oriol, Abdias, X, avèk pil lòt ekip yo, te gen mizisyen yo, te gen DJ yo. Enpi pi gwo sipò m te jwenn, m p ap kache di nou, se te nou menm. Pa t gen sponsò, men tanmye. Men rap se te toujou piblik ki te sponsò l. Men dezòmè, m espere apre mesaj sa n fin lanse ba yo a, y ap konprann ki sa k rele rap. Rap pa sa yo wè a. Rap se revolisyon ki gen pou l vini. But li kòmanse mizikalman e l ap fini jan pou l fini. So se sa k fè jodi a m vini la a m chita pou m di nou mèsi, mèsi, mèsi pou tout sa nou fè pou mwen, tout sa nou fè m ye jodi a e tout ti pwen nou mete nan liy nan pakou m pou m rive kote m ye jodi a. Se pa yon fen, men se kòmansman yon fen. So se te yon plezi pou m di nou ke m apresye nou anpil, m renmen nou anpil. Tout chèn televizyon ki te sipòte yo, tout medya sou rezo sosyo yo ki te sipòte yo tou, respè. And m pa wè sa pou m di ankò ke m kontan. So. Mèsi dèske ou te chwazi gade videyo sa sou chanèl mwen an. Donk si toutfwa ke ou te renmen videyo a e ou pa ta renmen pèdi tout lòt videyo, m ap mande w abòne ansanm avèk chanèl la e pa bliye pataje l pou fè yon lòt moun ki pa t wè videyo a ka dekouvri videyo a. Mèsi anpil dèske ou te disponib sou kanal mwen an. Tchaw tchaw!